Sa ditou. Premye bagay, se ke DIRPOD la, jan w soulinye l trè byen dayè, se pa yon alyans ideyolojik. E se yon efò de rasanbleman de yon opozisyon ki emyete, ki divize, jan nou konnen l deja. Se la divèsite. Gen dwa se pa le sèl efò de rasanbleman, men se sa l ye. Li konstitye de de gran blòk, blòk Mache Kontre e alye, e blòk Sektè Demokratik e Popilè e alye. Paske nou te toujou gen de trè bòn relasyon de travay avèk AAA, avèk senatè Jacinthe, etsetera. Bon, e mentnan kote nou ye? Efektivman 30 novanm, gen anpil lòt gwoup ki fè l tou, nou prezante yon pwopozisyon de sòti de kriz ke nou mete an diskisyon. E nou di ke pandan tout mwa desanm nan, n ap fè konsiltasyon e sou pwopozisyon de sòti de kriz la, e nou di ke nan fen mwa desanm nan, c'est ce qui a été dit, nou pa di se nan fen desanm n ap prezante pozisyon final la non, men nan fen desanm nan n ap di a ki moman n ap prezante pwopozisyon ki fè plis konsansis la. Men il se trouve que avèk nou an, reyalite vi sosyal nou an, emyete, divize, e konsiltasyon yo pran plis tan. Men sa m kapab di w, konsiltasyon yo ap avanse, nou rankontre on bann gwoup, m pa gen misyon pou m vin site non yo, de gwoup ki te gen pwòp pwopozisyon yo, e n ap avanse trè byen, e nou espere n ap rive a on konsansis pou nou fè emèje yon pwopozisyon pour la gestion et la réussite de la transition. En ce qui concerne le calendrier, gen des acteurs ki te toujou nan mobilizasyon depi 3 zan, e nou travay avèk yo, yè nou fè yon rankont ansanm avèk yo, e nou prezante yon kalandriye, e daprè kalandriye sa a, nou pale de konsiltasyon yo ki dwe rapousuiv, ça fait partie du calendrier. Nou pale de konferans, deba ki dwe fèt sou kesyon tranzisyon an, ça fait partie de kalandriye a. E apati de 15 janvye, paske 15 janvye se Martin Luther King Day, n ap travay avèk de gwoup nan dyaspora, notamman Ozetazini, ki deside manifeste nan 12 a 13 eta Ozetazini nan jou sa a, e n ap tou pran jou sa a ann Ayiti pou nou kòmanse tou avèk le début de la mobilisation populaire. Nou gen 20 janvye nan kalandriye nou an, nou gen 22 janvye, nou gen premye fevriye ki se la dènyè liy dwat. E kisa nou prevwa 20 janvye a? Kisa? 20 janvye a. Bon, 20 janvye a, daprè sa ki di nan kalandriye a, ki kapab toujou. Se enstalasyon nouvo prezidan ameriken an? Pa bon, pou nou bò isi a, se yon journée de mobilisation pour le respect de la Constitution. Pou nou bò isi a. Nou entegre 20 janvye a. Wi, nou mete li kòm yon dat enpòtant nan mobilizasyon. Paske 20 janvye, w ap pratikman a 20, a 17 jours de la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. An dotre tèm, nou gen 2 chantye devan nou la. E jis kilè mobilizasyon ap bout? Nou gen 2 chantye devan nou. Premye chantye a se chèche konsansis la ki pa fasil ditou. Bon, ou konn reyalite a plis pase mwen. E dezyèm chantye a se la préparation de la grande mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution. Men 7 fevriye, kisa nou prevwa? Bon, koute, 7 fevriye 2021, daprè la Konstitisyon, manda Jovenel Moïse fini. Li fini, men li rete nan palè a. E se pa mwen ki di l. Wi, men li rete nan palè a. Se pa une position partisane. Manda l fini. E a pati de se moman, li devan 2 chwa. Bon, se vre, gon koudeta an fòmasyon, li ta renmen rete pou 2000, m pa konnen 2075, bon, je ne sais pas, sa k nan tèt li. Mentnan, m konprann poukisa l ta renmen rete. Paske lè w fè masak Lasalin, ou fè masak Bèlè, ou fè masak Site Solèy, masak Pon Wouj, Kafou Fèy. Lè w tchwe moun nan tout manifestasyon, lè non w site 69 fwa nan rapò Kou dè Kont sou dosye Petwo Karibe, nan yon peyi tankou Ayiti, sèl jan pou yo pa janm jije w, fò w te sou pouvwa. Non, li gen garanti, li konnen pa gen jistis pou jije l la. Li konn sa. Non, tande, tande, tande. Kiyès k ap jije l la? Antouka, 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 Liliane. Non, se nan sistèm sa nou ye la. Antouka, Liliane, antouka, Liliane, jodi a, si gon rezon. Men m te panse w t ap pale de privilèj pouvwa a ba li. Se pa privilèj sèlman. Atansyon, jodi a, si gon rezon ki fè mesye yo le plis posib, yon nèg tankou Jovenel Moïse akwoche a pouvwa a, c'est parce qu'il sait qu'il a des comptes à rendre à la justice, et c'est parce qu'il sait notre système de justice, si faible qu'il soit, men gen de jou l ka reveye. Dènye prezidan ki te ale nan prizon, se te Avril. Se te Avril. Se Preval ki te mete l, Preval te gen yon sèten fòs. Se te Avril. Ki fè l te ka fè sa. Se te Avril. Men Men li pa t jije nou. Wi, li pa t jije. Nou konnen tout rezon sa yo. Men de tout fason, se nan, se Men kounye a la, sistèm jistis la vin pi mal ankò ke Gade, sistèm, tande, tande. La vérité, c'est que pendant les 10 dernières années, E lapolis la enploze. Si genyen yon bagay PHTK et alliés fè pi byen, c'est la destruction systématique de nos institutions. M ap ba w yon fè ki senp, men ki ekstraòdinè. Le 13 octobre 2020, Ramoncite Accimé siyen yon òdonans de konparisyon, l envite yon sitwayen yo rele, m kwè se Jean Marie Vobe, cabinet d'instruction. Bon, m pa konn dosye sitwayen, pa sa ki enterese m. Men, depi nan mwa de septanm, manda misye fini kòm jij d'instruction. Èske w konprann sa m di w la? Milye mwa de septanm, 15 oubyen 20 septanm, misye pa jij d'instruction ankò, manda l fini. E 13 oktòb, li siyen yon òdonans, li envite yon sitwayen cabinet d'instruction. Ou konn sa sa vle di? Il est juge d'instruction. Il sait qu'il n'a plus de mandat. Li poze yon aksyon, yon fot grav sur le plan professionnel. E l poze kòm jij d'instruction k ap jije moun, etsetera, k konn nan asiz kriminèl, li komèt yon enfraksyon penal, paske l komèt usurpation de titre et de fonction de magistrat instructeur. Men jiskaprezan l la a toujou, CSPJ ap gade l. E Jovenel Moïse di CSPJ, fò yo renouvle manda l. Se jij pa l la sa. Men sa vle di, Vwala leta. Kesyon manda yo, se fo manda yo ye. Vwala. Donk moun ki gen manda l pa kwè ke l gen manda l, li kwè l ka rete odela de manda l. Non, Men ki depa 7 fevriye. Mwen di w PHTK kraze. Non, men pa rekonèt manda. Se la règ. 7 fevriye 2021, 20 janvye 2021, nou konnen e Trump sot reyalize l. Si l t ap bay tèt li manti, li konnen Secret Service ap vin di sa w fè la, ou pa gen dwa pou chita nan biwo Val. A midi o pli ta, fò l. Papye pa tèt, y ap mete Wi, wi. Men ou menm, kiyès ki pral di Jovenel Moïse fòk l ale? Si se pa 1 milyon moun ou mete nan lari. M ap kite Doktè Bito. E menm lè w mete 1 milyon moun nan lari, paske nou te mete kimile, nou met plizyè milyon moun nan lari dènyèman, e nan ane 2018, 2019 la. Mwen di kimile, pa yon sèl kou. Mwen menm, kesyon w poze a, mwen poze l yè aprèmidi ankò, m t ap pale avèk yon zanmi m ki se yon aktè politik, e nou t ap pale de sa, li menm li te petèt menm un peu, m pa di sinik, men li te menm de yon pragmatisme ki dewoutan, paske l di ke, bon, ann antann nou, nou konnen se vre, bon, pa gen manda, manda l fini, men nou konnen ke misye, li klèman nan tèt li, li deside l ap rete, li p ap fè yon pa, e l konnen ke. E se lafòs li konte. E si li konte sou USGPN, li konte sou lapolis. Sa, li konte sou Washington tou. Petèt un peu moins. Un peu moins que USGPN. Wi, men li gen lobby k ap travay pou li. Wi, byen si. Men li pa evidan ke lobby a, men mwen menm, mwen, e sa m ap di a, m ap pran tan pou m di l, se paske li lou, se Ankò yon fwa, l'intelligentsia haïtienne, balon an, li pa nan men le citoyen ordinaire. Sa m di a gen dwa parèt ekstrèmeman elitis, men li se yon vre, li se yon reyalite. Jèn ki, pa egzanp, te al nan festival konpa, epi k ap di, a, nou menm, nou pa, se ou nou renmen, nou pa, m t ap tande yon mizisyen konpa ke y ap aplodi pou yon bagay ki vrèman repreyansib, men yo aplodi li. Jèn sa yo, m pa panse ke yo pral patisipe, yo te mèt yo nan 1 milyon an wi, men toutotan entelijensya ayisyèn nan, paske m konnen gen moun nan entelijensya, sètadi des grandes fortunes ki di w ke yo menm yo pi pito pou Jovenel rete, tan pou yo ta, paske yo konnen ke sektè revandikatif ayisyen an, se pa ke l pi.